M pral fè yon super ji la. Ou menm ki pèdi fòs, ki pèdi, ou santi w fèb. Ou gon moun ki malad, menm lè l pa ka manje ou ba l sa, sa sifi, ou ba l yon vè. N ap wè pwosesis lan, rete branche. Mes amours, jan m di nou, se yon ji ou santi w fèb ki remonte fòs ou. Men ni n ap wè, m gen kokoye la, m gen sitwon, m gen kawòt, men ni. M gen kawòt, m gen kreson. Ok, men m gen kreson, nou konnen fòs kreson, nou konnen kokoye an ki wòl li. Donk rete branche, n ap wè, m pral netwaye yo la, apre sa lè m pral blende yo, n ap wè sa. Men ni mes amours, m fin netwaye yo, kounye a m pral mete yo nan blendè. M rache yon peti mòso, men m ap mete yo nan blendè a. Nou pral ajoute yon ti dlo. Ou menm ki travay de nwi sitou, ji sa l ap ede w, ok? L ap ogmante fòs ou, l ap ba w enèji, ok? Ou menm ki travay de nwi, le soir. Li bon pou pran ji sa le maten, chak lè w sot travay. Si w pran ji sa, ou pa menm bezwen anyen ankò. Kounye a m pral ajoute dlo. Kounye a m ajoute yon ti dlo. Pa mete anpil non. Yon ti dlo. Epi kounye a m pral blende l. Ok mes amours. Pral blende l. Ou menm ki fè nwit e meyè manje. Ou menm ki fè nwit, mes amours, e meyè. Konnen m pa met anpil dlo. E meyè bwason. Ou kanpe l? Kounye a mes amours, men ni. Men ni, mwen fini koule, blende li. Nou pase l nan paswa, nou retire ma a. Ok, nou wè ji an, yon bèl ji. Jan l bèl lan konsa l gou tou. Ok. Mes amours, men ji an, ok, men ji an. M fin koule li, m retire ma yo. Kounye a m pral mete sitwon, m pral ajoute sitwon. Ok, men sitwon, mete sitwon. Men ni mes amours, m ap mete sitwon kounye a. Sa peze sitwon pi byen, wè. Nou mete yon sitwon. Ou ka mete valè sitwon ou vle, men ou ka mete youn nan kantite sa. Ok. Donk, e meyè ji, ou menm ki travay de nwi sitou, ou menm ki santi w fèb, pou ogmante defans ou, se meyè ji ou kapab bwè. Men ni, mes amours. Kounye a ou ka ajoute myèl oubyen yon ti sik. Ok? Myèl oubyen yon ti sik ou ka ajoute. Men ni, m mete yon bèl grenn sitwon. Kounye a, m ap ajoute yon ti sik. Ok? Paske mwen m pa fò nan sik. Ok, m ajoute yon ti sik. Men ni, vwala. Kounye a, l gen sik, li gen sitwon. Meyè ji bwason nou, mezanmi. Pran ti tan, pran swen kò nou. Pa annik pran tou pare. O, sa e ji natirèl, yo make 100% natirèl. Pa gen bagay nan makèt ki 100% natirèl. Pa okipe yo. Men natirèl la, men ni. Men ni, 100% natirèl, li prepare lakay ou. Men ni. Sa pa gen manti nan sa. Ok, m panse se gwo timoun nou ye, nou konprann sa sa vle di 100% natirèl. Men ni. Se ti kreson mwen, ti kawòt mwen, e ti kokoye. Men ni. Sa e sak 100% natirèl. Pa gen manti nan sa, mes amours. 100% natirèl, sa pa gen manti nan sa. Donk, ou menm espesyalman, k ap pase fè nwi, k al travay, ki santi w fèb, ou pa bezwen pran pawòl 100% nan makèt sa yo, al achte yo, men rezilta, men solisyon, men ni, men ni, men ni, ou bwè yon vè sa nan maten, ou pa bezwen anyen ankò, mes amours, men ni. M pral bwè la, mwen menm, men ni. Se sa yo m bwè, men ni, natirèlman, men yo. Ok, men natirèl mwen, li bèl, li bon, ok? Men ni, mes amours, men ji natirèl, 100% natirèl, men ni, kokoye, kreson, kawòt, sitwon, ok? Kokoye, kreson, kawòt, sitwon, men ni, sa se ji 100% natirèl. Mwen renmen nou, nou konnen m ap toujou panse pou nou, pou sante nou. Sèjousi sa gen lopital, toujou pran prevansyon pou nou pa rive lopital. Tande, mes amours, mwen menm m ap panse pou nou, nou menm bay sa valè. Ban m yon like, ankouraje m nan sa m ap fè an. Ou menm ki poko enskri, enskri, voye yon bèl kòmantè. E m di, m voye yon gwo kout chapo pou tout moun ki toujou voye yon bon kòmantè anba videyo yo, ki ankouraje m fè rechèch, ki ankouraje m avanse. Donk, ou menm ki poko fè sa, m si ke ou pral fè l, paske kounye a, lopital se tèt chaje. Donk, si w te ka pa rive lopital, li mye pou ou. Men fò w itilize natirèl, 100% natirèl, nan La Belle Josiane or Josiane Media, w ap jwenn yo pa lòt kote. Se la solisyon. Mwen renmen nou, bye bye, pase yon bòn jounen sou pwoteksyon mèt lavi an. M ap tann kòmantè, m ap tann like ou, m ap tann sipò ou. Bye bye. Mwen renmen nou.